Wi, se kiyès? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. M la cheri. Poukisa w tris konsa? Pa gen anyen non, yon bagay m te vle di w depi lotrejou, men m pa konn kijan pou m di w li, m pa konn pa ki chemen pou m pase pou m di w li, men penenpòt jan sa ye, m p ap ka kenbe l ankò, m ap oblije di w li. Kisa l ye la cheri? Lotrejou pandan mwen te ap tann zanmi m nan sou laplas lan lòtbò a, mwen rankontre ak yon mawozo, kounye a lè l di l renmen m, epi li ban m kòb, li ban m telefòn, se jis di l di l renmen m, li gentan ban m tout bagay sa yo. Oh cheri. Ban m al pran bagay yo montre w. E vre? Li pa fache non. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Waw! Pou dat m pa tande Daphné. Ban m bay Daphné yon apèl pou m tande byen. Alo wi. Oh, se kiyès? M pa raple m de ou menm non. Ah ok, ti patnè m te konn travay sou plas lan. Oh, sa k gen la cheri, sa k ap fèt? Ou anfòm? Ok, m byen kontan ke w anfòm. Ah, ou bezwen wè m? E vre? Bon, pa gen pwoblèm. Dakò, epi ou menm w ap di m kilè, ki jou, epi mwen m a rankontre, m fè rankont ansanm avè w. Sou plas la? Ah, sa fè m plezi anpil cheri. M mèt tou rive jwenn ou? Ebyen oke cheri, m ap fè sa. Dakò bebe. Mèsi davans. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Waw ti patnè sa si tèlman enterese mwen jan m pral fè kontak sa ye la. Se pa manti. Ah, m panse se manti zanmi m nan t ap ban mwen. Men jis, si m vin sou manzè, manzè pale m klè, m panse ke se jis se yon relasyon l gen pou mwen. Sa pa ban m pwoblèm, paske mennaj mwen renmen m. Men vrèman zanmi m nan vrèman ban m yon bon konsèy. Mesye, lè w nèg gen zanmi sa bèl wi. Men pa kite zanmi mete w nan pwoblèm ak mennaj ou sanse ke ou avè mennaj ou nou pa fè bon konvèsasyon. Men pa gen pwoblèm dèske mennaj mwen di m l ap entrega m sa mawozo a, sa l resevwa a. M kontan sa. M ap tann pou m wè. Si te yon bon bagay, m ta pran sou mawozo a, m t ap bon sou li. Lè mennaj ou renmen w sa bèl. Sa bèl wi la. Dakò? fè yo wi, li te ban mwen. Men telefòn nan men kòb la, men jis men si m poko fè anyen ansanm avèk kòb yo. Men telefòn nan men m ouvri l ba ou, ouvri l ba ou, men m konn si l gen chaj ak si l pa gen chaj, men m ouvri l pou ou. E depi. M pa raple m non, men sa gen yon bon ti jou, men l poko gen yon semèn, li ka gen 2, non 3 ou 4 jou, li poko gen tout semèn. E poukisa ou pa t janm ko di m sa? Se jodi a ou vin di m sa? Mwen te yon ti jan wont, mwen te yon ti jan bagay, pouki m pa abitye fè w sa yo deja, se sa k fè m te santi m raz pou m te vin di w sa, men piske m pa ka ba w manti, mwen jis reziye m, m pa konnen si w ap fache ansanm avè m oubyen si w p ap fache ansanm avè m, sa k esansyèl la mwen fè l, mwen di w sa. Non bebe, ou konnen mwen monchè. Jis, si mawozo a wè w la arive koze ansanm avè w, li arive fè w kado telefòn. Bon, sa m ap fè, m ap sa telefòn mawozo a, m ap remèt ou kòb. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Men cheri, te m di w, sa pase w. M pa ta swete ke pou sa pase ankò. Non cheri, ou mèt kwè m sa p ap rive ankò. Paske ou konnen kòman pèp la ye jis si sa ap sige pase w konsa jis on lè bon m ka ap mache ansanm avè w on vakabon ka griyen dan sou ou m ap santi m nwi lè m vin konn sa konn sa m vle di w la paske ou konnen m renmen w anpil bebe. Anben ok cheri mwen renmen w. Non bebe talè cheri ou mèt kenbe kòb la sere kòb la pou mwen tande. Anben ok bebe pa gen pwoblèm. Waaw bebe. Kòman m jwenn yon fi m ap renmen ta bebe? Èske se Bondye ki te sere w pou mwen oubyen se jis se konsa m leve m arive jwenn ou? Se Bondye ki te sere m pou ou. Waww E di m non, kot manmi an? Manmi m pati maten an. Men m pa konnen kilè l ap vini non, poukisa se vwayaj li fè. M pa konnen nan ki li li te di m l ap sòti men li poko jis di m kilè l ap vini. M poko pale ansanm avè l. Li te di m depi l rive l ap rele m. Si m wè l poko rele m genlè se nan machin li ye toujou. Kenenpòt nouvèl mwen pran, m ap di w. Kounye a w lakay la pou kont ou bebe? Wi. Li menm avèk sè m nan ki sòti a, yo gen pou yo vini, men m poko konn kilè. Men èske yo gen pou yo vin jodi a kanmenm? Non, jodi, oh, y ap fè yon bon ti tan. Waw bebe! Ou lakay la pou kont ou wi? Wi. Ou pa regrèt ti fout dòmi lakay la pou kont ou? Sa m ap genyen pou mwen sèl mwen te fèt. Ah bebe, m pa w manti jodi a m ap pase sware ansanm avè w. Pa gen pwoblèm non. Misye te vin kote m patnè m ou konnen men nan lavi a ou gon moun wap pale ansanm avèl fò gon kèk moun ki pou baw yon ti konsèy men misye te vin kote mwen li te mande m yon konsèy men sa fè men jounen jodi a men map tann misye la m poko janm ka wè misye non baz mwen. Waw men dekwa sa misye tou wi men frèm dekwa sa misye menm kisa w di misye menm non apa. Non a vle di sa misye te kwaze ansanm avè yon ti dam ke li tap pale ansanm avèl. Ti dam nan tap imilye l men gade sa m te jis pale misye de kòman l ka rive ka kontre ansanm avè moun nan, li pale ansanm avè l, li ka fè ti dyalòg ansanm avè l, nou konn kòman bagay yo ye men li patnè pa nou, nou pa ka lage l menn. Ah ou konnen se pa konsa ye deja menn, kòm se patnè pa nou depi lontan menn, nou pa ka lage misye menn. Baz, m chita la m ap tann misye pou m wè menn si misye ta rive kote nou la menn pou m ta fè yon ti dyalòg ansanm avè l. Ebyen baz, nou ap sere tann misye la menn. Misye toujou pase la souvan. Ya menn, pa gen jou menn. Yeah. Oh! Gade w, gade w, gade w, bon devan, sa ki nan fè pa w. Apa nou bon devan, kòman sa ye menm? Nou poze menm. E vre menm, apre chita nou, chita nou. E vre menm, di m non, lage nan men pa, lage. Yo! Ye, di m non. Kraze pa Edonji papa. Sa w di m la menm? Oh! Kòman sa menm? Li esplike patnè m menm kòman ou kraze fwaye Don Jimmy. Non monchè, se ke ou konnen m pa renmen lè nèg twò damou, alò m pa ka kraze fwaye w. Ah monchè, anben e konsa bagay yo ye menn, depi nèg, depi de bagay nèg la menn moute ap moute sou moun nan twò damou, twò damou menn, depi w twò damou, w ap kaka menn. Non, mwen la pou wi papa, e fwaye w m ap mache kraze. Bon, konn son bagay konsa ye. Ah, kraze fwaye misye byen kraze patnè m. Baz, lè m di misye t ap byen pase a menn, misye ap byen pase avè fanm nan menn, li pa ti byen pase non patnè m. Misye ap byen pase mwen menm la atè a la patnè m. Yo, ah, misye ap ban nou chalè nan game nan menn. Mwen ta pa kraze fwaye sa menm. Misye damou anpil wi menn. Yo, e pa manti vre non menn. Misye damou fanm nan anpil. Eh, banm di w menn. Bèl grenn fanm nan menn. E pa ti fanm non menn misye lage nan menn freo. Ah, m pa kache, e pa ti sa patnè m. E pa ti fanm, e pa ti fanm vre non menn. Menm mwen m sezi patnè m. E pa fanm wap ou pa renmen non menn. Kwake l wè fanm sa ou renmen menn, menm ou menm depi w rive ou pap pa wè fanm sa ou pa renmen non menn. M pat ka pa retire fanm sa nan men misye monchè. Ah menn, chè, Don-G a menn. Enben ti papa menn, kòm ou te vin kote m pou te di m sa menn, enben byen kontan patnè m. N ap wè kò menn, kite nou. Ya menn, n ap wè kò menn. Pran kòman bagay yo ye. N ap pale menn. E ou menm sa k cho menm papa? Ou pa wè nan game nan menm menn. Sa w regle menm? Ki lè w rive nan game nan menm? Nèg poze, nèg poze yon fason, pa cho menm non papa. Bon man ti patnè m, m ap mache kraze fwaye nèg patnè m, wè sa m di w? Anben ou ka byen fè wi menn. Ya. Ou gen bagay nan men w papa. Anben mwen m vire patnè m, sa m te vin di nou. Anben konn son bagay konsa ye, men pa cho non menn. Ya. Ok, m tou pati wi menn. La madanm ap vini la, m di, waw, fòk m vini m mande Wendy sa l genyen jis konsa menm. Sa w genyen menm? Monchè, m pa ba w manti. Ou rekonèt mennaj mwen an? Oh, m rekonèt manzè menm paske, monchè, m gon grenn zanmi ki arive esplike m yon bagay de mennaj mwen an. Ou konnen mwen renmen mennaj mwen anpil. Ou konn sa, monchè. Depi lontan, monchè. Misye arive esplike m 3 an mennaj mwen ke l te rankontre l avè yon patnè. Men jis lè l ap di m sa, m pa kwè di se vre. Men patnè pa m, patnè pa m menm jan avè w konsa menm. M pa kwè di se vre, men jis m arive, bon, lè misye fin ban m konsèy la, m byen kontan ansanm avè l, epi jis m arive sou mennaj mwen. Monchè, lè m rive sou mennaj mwen menm, li ban m verite wi menn. Bon, e sa ki enpòtan menn nan yon relasyon menn. Li ban m verite. Se sa k fè wè manzè, mwen se yon fanm, bon, m gen dwa ka di m ap fè vi m avè l, jodi a l ka chwazi kite m, men se konsa m p ap janm kite l paske lè l arive ban m verite, m di bon. E jis, oke ou te gon nèg ki t ap koze ansanm avè w, bon, poukisa w pa t janm arive di m sa? Non, li di m, li di m li te gon ti krentif, li te di m sa, li panse ke mwen avè l relasyon nou te ka kraze, bagay. Jis, patnè a te fè manzè kado telefòn. Ok, ok. Li ba l lajan. Mwen di manzè remèt mwen tout bagay yo, papa. Bon, pou m byen di w baz, se sa k rele vrèman yon relasyon. Paske, depi wè moun nan vle viv ansanm avèk ou baz, pa gen anyen ke l ap kache. Tout sa ki vle fèt menm si bagay yo pa ta bon men sifi ki te gentan konnen obligasyon l ap di w sa menm jan sa pase jan sa pase men l ap di w sa kanmenm menn paske l kwè nan mari l ou konprann. Monchè, m pap ba w manti. Wè, mwen m toujou di tout zanmi m gen, fè yon fi konfyans ki renmen w. Depi w gen yon fi ki renmen w ou dwa bay tout konfyans ou. Men si manzè pa t renmen m, bon, lè w fin byen gade, li t ap gen tout bagay yo oubyen li t ap vann telefòn nan, li t ap kraze tout kòb yo, m pa t ap janm konn anyen menn. Li t ap fè l an kachèt menn. Bon, pou m byen di w menn, paske sa fè, ban m wè, apèn sa gen 3 jou konsa menn, m te rankontre avèk Jelly. Patnè sa k te vin esplike w bagay sa. E vre! M te jwenn ansanm avè l. Bon, lè m jwenn ansanm avèk misye, m vrèman etone paske se yon patnè mwen m pa t janm wè lontan menn. Bon, misye Misye di m konsa ke li jis wè mennaj ou ap pale avèk yon mawozo. Vrèman, vrèman. Bon, mwen menm sa m te met nan entansyon misye, m toujou t ap konseye misye, gen de bagay li pa jis fè pou sa pa arive mal. Paske m te jis ap konseye l, piga l al di w sa pou jis pou pa aji mal, pou bagay yo pa vin mal pase. Men misye di m konsa, bon li pa bezwen konn bagay sa paske li menm se yon youn nan kraze fwaye yo, bon, fòk li fè yon fason, pou kreye yon fason kanmenm pou l kraze fwaye a. Pou l fè sa. Men jis, bon, sa misye fè a menn, non bon, li bon. Paske se menm jan tou, mennaj mwen te gen dwa fè yon bagay ki pa t ap nan satisfaksyon m, te gen sou men si mwen ta fè l konfyans, li t ap sere m, li t ap sere m nan tèt. Ou pa konprann? Wi, m konprann, m konprann. Sa vle di sa misye fè a, bon, lè l fin esplike m sa, m vrèman etone. Men m rive sou mennaj mwen kanmenm. M rive sou li, lè m rive sou li, li ban m verite. Sa enpòtan. Sa vle di, li ban m verite e m wè jan Dieli te di m nan, se konsa l ye. Li arive remèt mwen telefòn yo. Bon, telefòn nan, si m pa t kite l lakay la menm, m t ap tou montre w li. Men, ou konnen, m ap toujou montre w li patnè pa m. Patnè pa m, m kontan wè w anpil wi, freo. Mwen menm tou, baz. Respè, papa. Pa gen pwoblèm. Salye tout blòdè yo. Yes. Yeah.